Zen Carel Roberto a fini, li fini, sa fini. Men tande, poko, poko, Roberto rele Carel masisi. Talè, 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 talè. Carel di Roberto si m masisi ou masisi tou. Kouman nou ye la guys, kouman nou ye, kouman nou ye, map tann nou monte e pou nou fè yon ti pale aswè a, trè enpòtan. Yeah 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 E kijan nou ye, kijan nou ye e sa se premye live ke m fè pou ane 2020 e 2022 a. Premye live ke map fè pou ane 2022 a. E tou dabò map swete nou yon bòn e erez ane 2022. Yon ane ki anonse an gè tout kote. E so nou menm nou oblije abòde l jan l vini. Ou konprann? E m salye nou. Bi ti live sa, m panse ke anpil nan nou nou konnen l deja. E rezon an se pou m pale klè avè nou. Paske chak moun gen pas pa yo pou yo pale, chak moun gen bouch pou yo pale, chak moun gen fason pa yo pou yo bay vèsyon pa yo nan nenpòt sitiyasyon. On moun ki pa vle tande l tou, zafè w tou desann anba live mwen an. On moun ki vin la ou vin pale tenten tou desann anba live mwen. Mwen menm, m vin bay, m vin pale klè e dirèk a moun ki ka fè rezonman. Sa vle di ke moun ki ka konprann sa k ap pase a, moun ki pa sòt, moun ki p ap kite yo brainwash yo. Moun ki konprann, moun k ap swiv depi kèk tan sa k ap pase nan biznis lan. E aswè a la gon bagay ki pase sou Twitter, e kote ke lè a te rive pou ni mwen menm ni Maestro Rinaldo pou n te pale, pou n te mete Carel Pèd nan plas li. Depi lè albòm nan soti, Carel Pèd deside, fòk mwen di nou, ke se te yon plan byen monte avèk Jeneral Carelita nan tèt, nan tèt plan an. Jeneral Carelita nan tèt plan an, plan an se te kisa? Minimize albòm nan, kraze albòm nan, oke, mete tout kalite pawòl pou devye atansyon moun sou albòm Majestic la, paske nan moman sa gen lòt albòm ki t ap soti, gen lòt bagay ki t ap fèt nan biznis lan. Gon ti katèl mafya ki kreye nan biznis lan. E jodi a m ap ekspoze l. Gon ti katèl mafya ki kreye nan biznis HMI la jodi a la. M ap fè nou konnen. HMI la vire an mafya, an gang, an katèl. Ok? E Carel Pèd s on jeneral nan katèl la. Carel Pèd gon djòb ke l t ap fè. Djòb pa l la, se depi o kòmansman, minimize albòm nan, kraze albòm nan, fè moun konprann ke albòm nan pa T-Vice, albòm nan pa sesi, albòm nan pa sela. Lè misye wè m pa okipe l, paske albòm fèk soti, ok, m branche sou pwomosyon m, mwen branche sou maketing albòm mwen, m branche sou met djaz mwen kanpe sou pye ankò, n ap soti nan mouvman kowona, gen anpil lòt bagay k ap jere, m pa t gen tan pou m t ap konsantre m sou Carel Pèd. Men jodi a la 2022 pa 2021 e m te di l nan yon tweet deja. Tanperaman m chanje. Toto retounen avèk min fòkè. Yon nèg ki pa kontan, kouri sou mwen. E konsa m ye an 2022 a la. Ok? E kon a biznis lan vire, biznis lan vire an gè, enben kanpe goumen l ye. Ok? Paske m pa ka kite de ti vagabon, de ti visye, de ti grangou, de ti vòlè ki pa jwenn moso nan gato a, paske yo menm yo pa jwenn ti moso pa yo, paske y ap travay pou yon katèl, yon gang. Yo gen bòs pa yo k ap di yo sa pou yo fè, pou yo kraze biznis mwen, kraze albòm mwen. M p ap kanpe pou m gade yo mwen menm ankò. M p ap kanpe gade yo. Jodi a m ap denonse Carel Pèm, Carel Pèd kòm yon ti visye, yon ti grangou, yon ti vòlè. Ok? M ap di nou l jodi a la. Men ki travay ki t ap fèt e nou wè rezilta yo. Mwen kite l pase pandan 4 mwa. Tout moun ap di w, moun ap rele w, ap di w, Toto kite sa, kite sa, kite sa. M kite l pase. Men m rive nan yon moman kote fòk mwen pale klè a piblik la, fòk mwen pale klè a fanatik yo, fòk mwen eksplike nou ki travay ke Carel Pèd ap fè. Un point et c'est tout. Ke misye eseye devye l jan l vle, fè space sou Twitter, rale alkolit li yo vin pale pou li, pran pòz sesi, pran pòz sela, tout se, tout sa se devyasyon. E wè, se youn nan pwoblèm ke nou genyen ki fè ke peyi Dayiti rive kote l ye jodi a, se kite l mache. kite l mache, kite l mache, ankouraje medyokrite, bat bravo pou visye, bat bravo pou gangstè, pou vòlè. Men jodi a la pa n ap peye konsekans yo. Men fòk nou kanpe dèfwa, nou denonse yo. Ok? Carel pa gen dwa pou l ap monte chak maten pou l ap di sa l vle. Dayè se pa premye moun misye atake. Carel Pèt gen pwoblèm ak tout moun nan biznis lan. Li fè kont a tout moun. Li toujou gon pawòl bay demwazèl tout tan, jalouzi, tenten, dram, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan l gon pwoblèm a yon moun nan biznis lan. Tout tan Carel Pèt nan pwoblèm a yon moun nan biznis lan. Men finalman ki moun ki pwoblèm nan? Ki moun ki vre pwoblèm nan? Carel Pèt gen pwoblèm a tout djaz, li gen pwoblèm a tout mizisyen. Li te toujou gon moman nan karyè l, l ap bif avèk yon moun. Finalman, ki moun ki pwoblèm nan? Mwen inyore Carel Pèt, m kite l mache, m kite l mache. Men gon kote k rive, se gason nou ye. Fò n klase dosye a. Carel Pèt, lè m te envite w vin Miami, m te peye tout bagay pou m te fè w vin fè albòm release Nou Tounen Pi Fò nan Florida. Lè sa albòm nan te gen pwomosyon. Lè sa albòm nan te bon, sa w di. Lè sa bagay yo te bon. Ou t ap byen manje, ou t ap byen dòmi, ou t ap byen bwè. Bagay yo te bon lè sa. Pwomosyon djaz te bon lè sa. Men ane sa la, ou pa patisipe nan gato a, ok, vire tounen se sub tweet, se tweet, se pale tenten, voye monte, fè al nan cho le maten, pale tenten, bare albòm, voye monte, pale anba, rele moun, fè konplo, bare. Ah, paske ou pat jwenn ti moso paw la nan gato a. Yo wè anba w Carel Pèd. Ou son ti grangou, on ti visye. E map di w li jodi a e Roberto k kanpe kap di w li. Carel Pèd, bon. M fè w plezi m rele w pa non, paske tout moun konnen e Carelita, Carelito, Sikrelo. E konsa yo rele w nan biznis la, tout moun konnen w. Bon dayè nouvèl Digicel Stars la te soti, tout moun te tande pawòl la bagay. Nou konnen. Nou konnen Carel. Ki stil de moun ke w ye, kijan w fonksyone? Ann pran pòz ap nose zepòl nou nan space, jodi a la pran pòz bagay. Ou pa anyen Carel, ou son ti visye, yon ti grangou. Ou pa anyen. Plezi m fè w jodi a la, Roberto Martino ap pale de ou. Yon lejann nan biznis, aprè sa m fin fè nan biznis lan, jodi a la, gwo jodi, dimanch swa. Pou m pran tan m, kote m sot manje ak fanmi m, pou m pran tan m pou m vin pale de ou. S on onè m fè w, paske w pa anyen. Mwen menm m ap di w li. Se mache fè zen, mache fè dram, mache pale moun mal, ok, se nan sa w fò. Konplote, fè ti bagay fanm, ti bouzen, ti bagay, ti bò isi, ti bò lòtbò, e nan sa w fò. Mwen m di w li jodi a la. E se dènye djaz w ap pran sa avè l. Dènye moun w ap pran sa avè l nan biznis la. Ok, Carel Pèd. Ti visye, ti grangou. Mwen di w sa. Wè m fache. E kanpe goumen l ye. 2022 pa 2021. M te sere l pou ou. M fè tout 2021 w ap tape m, w ap pale tenten, w ap vire adwat, w ap monte sou do m. M pa janm di w anyen. Men jodi a la m pote pyès monnen w pou ou. Ok, m pote pyès monnen w pou ou. Carel Pèd. W ap travay pou yon katèl mafya visye nan biznis lan ki vle kenbe biznis lan antre yo, ki pa vle yon seri de moun pase, k ap bare ou menm antanke jeneral sòlda katèl la. Ok? Anplis ke w pa jwenn, ou pa t jwenn, ou pa t jwenn nan gato T-Vice la. So jodi a la, w ap travay, w ap fè travay ou. Nou konprann ou. Antouka, li vin pale avè nou aswè a la, moun ki konprann, moun k ap gade, moun k ap swiv depi lontan, ki wè jwèt la. Fò m di nou ke m big up Kit Kat Haiti Biographie ki fè tou sa l te ka fè pou l te fini a bagay sa. Malgre sa, m di Kit Kat, ann wè kouman ane a ap fini, ann wè kijan mesye ap aji pou fen dane a pou n wè si n a fini a bagay sa. Misye la, vire tounen. Vire tounen. Li anba post Richard Cavé, l ap ekri Majestic, men sa k Majestic, men sesi, vire tounen, albòm sesi, vire tounen, woy moun sa yo, vire tounen, bagay, l ap voye pwent, l ap pale, l ap atake, l ap kraze, l ap. Enben, finalman, Carel, kouri sou mwen. Kouri sou mwen non, menn. Ou santi ponyèt ou gonfle. Babe, wait, call me. Abraham di sètase. Ok? Aswè a la, se te pati pa m nan, fòk mwen te pale, fòk mwen te di nou egzakteman de kwa il saji nan sa k te pase sou Twitter a. Ok? Antouka pou tout moun ki t ap gade yo, s on dosye k klase. Mwen menm fòk mwen te bay pati pa m nan paske yo menm yo chita ap voye monte sou Twitter, vire tounen. Ou konprann? So mwen menm jodi a la, aswè a la, fòk mwen te bay pati pa m. Ok? Carel Pèd, ti grangou, ti visye. Se sa w ye, se sa w ap rete. Kontinye pale, kontinye voye monte, fè dram, fè ti tenten sou Twitter, bagay. Roberto Martino, T-Vice, Majestic ap fè sa l gen pou l fè a. Sa nou ye nan biznis la, nou menm pa gen moun ki ka kraze l, pa gen moun ki ka retire sa n fè nan biznis la ke nou menm. Ok? Ah, bon m pran maestro a. Talè. E bon mesye pran maestro a la, talè. Enpòtan. Fò m ta pran maestro a pou l ta bay, pou l ta bay pwendvi pa l li menm tou. Di maestro a monte silvouplè, paske fòk misye pale tou. Maes! Anfòm, anfòm. Kijan w ye la? Moun y ap gade w la, ou gen 2400 moun, 2500 moun k ap gade w la, flat. Tout bagay poze, tout bagay poze. Ou konnen nou menm, nou pa fè anyen nan tèt cho, se nan tèt frèt. M ap swiv, m ap swiv ou, w ap byen pale. E m panse tout sa w di an se sa. Bon, m ap salye tout moun anvan, anvan n ap salye tout moun. E jan w di an, nou travay, nou fokis, nou te nan lin nou, nou soti albòm nou, nou remonte òkès nou, sa fè nou n t ap jere. Jan w di an, ou gen ti vagabon yo rele Carel la ki te nan bouda nou depi 3 mwa. Misye pa janm sispann, so m panse ke enough is enough, ou konprann? Enough is enough, fò nou fè moun yo konprann kisa k ap pase deyò a. Paske lè w pa pale a moun yo, ou pa fè moun yo konprann, moun yo rete nan fè nwa, epi gen defwa yo pa konprann sa k ap pase a. Nou pa annik rete jodi an, nou monte Twitter oubyen n ap fè live, n ap pale just paske n anvi pale, n anvi voye monte. Non, m panse ke nou fè yon kalkil, nou di ke M pa panse ke, m pa konnen w menm Roberto, men men menm pèsonèlman m pa janm konnen nou gen pwoblèm, ni T-Vice, ni pèsòn, ni yon mizisyen nan T-Vice te gen pwoblèm ak Carel Pèd. M pa janm okouran. Carelita, Carelita. Ok, wè, e vre, non, fò n ba l non sa a vre. Wè, m pa janm konnen ke nou te gen yon pwoblèm avèk e patnè sa a. So, albòm lan soti lendi, ann di li soti lendi, menm lendi an misye kòmanse, misye kòmanse monte yon kanpay. E te m di yon ti bagay, mwen m se yon nèg, m entelijan, kote m rive dan lavi an, m pa rive sou chans. M panse ke Carel pa gen djaz, li Carel pa yon mizisyen. So, travay misye ap fè a, misye p ap fè l pou kò l. Misye p ap fè l pou anyen. Misye gen de bòs, misye gen de moun dèyè li. Paske ki rezon, jeneral nan lame a. Ki rezon pou Carel Pèt ta rete, l ap fè tout travay sa just paske l anvi fè l. E nou pa t gen pwoblèm a misye, se pa yon moun m te gen pwoblèm avè l epi nou sot sou albòm, epi misye ka kontinye bif lan, pa t janm gen bif. So pou chak maten, sa fè 4 mwa, chak maten yon nèg leve l ap lage yon tweet, se ke nèg sa a gon ajanda, misye ap fè yon djòb. Bon, fò misye konnen ke Vice Touke an, Nou menm nou pa janm lach. Nou se yon djaz, nou pa janm nan lach, nou pa janm nan kanp ap gade moun. E se konsa nou fè karyè nou, nou pa janm nan lach. Dayè si pou nou goumen, n ap goumen, sa pou n fè a n ap fè l. Ke gen moun ki kontan, ke gen moun ki pa kontan. Men nou menm nou gen karaktè, nou se gason, nou pa fanm menm jan ak Carel Pèd. Epi ban m di w, ou konn rezon ki fè m te rele w tou? Paske talè a m wè ou di ke w ap big up Kit Kat ki t anvi ranje bagay la. E gon moun ki voye yon video mwen kote Michael Iran, m ap konplimante Michael ki te nan yon lòt bagay talè a, yon space, m pa konn sa l ye, ki t ap pale, ki t ap eksplike e ke lè yon album sòti, ou pa ka rete nan premye jou w ap lage opinyon w sou yon album. Mizik pa rive nan yon jou. Misye di li menm li te sibi sa n ap pase an, kote ke lè l te soti album li, li fè 6 mwa tout moun ap di album li pa bon, l oblije fè estrateji pou album li pase, e ou ka di Vayb lage youn nan pi bèl album ki te soti pandan ane sa yo, dakò? So, m pa renmen jan Kit Kat t ap pale a. Kit Kat t ap pale yon jan trè ipokrit, ap vin di ke nou pa ka fè beef avèk animatè, nou pa ka sesi. Who the fuck ki animatè? Alò, animatè ka ranse avè nou, nou menm mizisyen, kraze biznis pa nou an, men nou menm nou pa ka reponn. Kit Kat fè fot. Anpil respè pou Kit Kat, men Kit Kat fèk vin nan biznis lan, fò l konprann kisa k rele biznis mizik lan. Paske ou pa ka foure pye w nan yon biznis, epi kounye an pou w ap vin pase lwa pa w. Biznis lan gen yon jan l te ye, e gen respè pou gen vè mizisyen an avèk animatè a, e fò gen yon respè avèk animatè a a mizisyen an tou. Paske animatè a pa ka monte chak maten l ranse sou do yon mizisyen ki pèdi nwit, ki pèdi nwit. Monte sou do m jan yo vle, men mwen pa gen dwa pale. So Kit Kat, mete granmoun sou ou, m konnen w pral monte, ou pral pale sou mwen, paske ou konnen Reynaldo son nèg grenn nan bouda k pa janm give a fuck anyways, kote m rive nan biznis lan, m pa gen anyen pou m pèdi ankò, mwen menm se la m kanpe, fanatik mwen deja renmen m, e mwen menm m ap renmen yo, m pa benyen nouvo fanatik anyways. So Kit Kat met granmoun sou ou, pa vin di ke nou pa gen dwa fè beef a animatè. Pou enfòmasyon w, nou pa t gen beef avèk animatè. Nou pa gen beef avèk okenn animatè. Se mesye Carel ki deside vin ranse avè nou ki fè jodi a nou nan bouda l. Ok? Monchè, chak jou aprann. Chak jou aprann. E sa k fè m fè w rele m kounye an. E big up Michael Guiran ki monte, ki pale an granmoun. Ok? Paske gen yon pakèt lòt nèg ki pa t ap janm fè li, ki kanpe dèyè rido a k ap griyen dan yo. Paske nou konnen yo tou. Lè yo bezwen sèvis, lè yo bezwen sèvis, yo konn kote pou yo vini. Jan w di an, ane sa a se yon lòt ane, li chanje. E m panse l ap chanje nan anpil dosye paske nou menm, nou pa vini pou goumen, se mizisyen n ye, se mizik n ap fè. Men si gen nèg k ap fè ti kòtèl, jan w di an, k ap mete lamafya deyò, Mafya se nou menm ki te fè l, se nou k konn fè l. Dayè lè T-Vice t ap goumen, ni a Sweet Micky, ni a Djakout Mizik, yon moman kote k te gen bon goumen an, e n sot anba bagay sa yo, e pa jodi a nou pa ka goumen. E nèg ki nan biznis jodi a, nèg yo pa gen grenn nan bouda yo. Yon pakèt lach, se nèg ki kanpe dèyè pòt, epi k ap voye pye. But anyways, se pa sa k enpòtan. M te vle di sa tou, ke moun kontan, ke moun pa kontan, but m panse ke respè a, fò l genyen vè mizisyen an pou piblik la, ni animatè a, e animatè a fò l gen respè pou nou tou. Paske san nou, yo pa yon mèrd, paske yo p ap ka fè cho, yo p ap ka jwe mizik, yo p ap ka vin nan bal, vin fè live, yo p ap ka fè yon mèrd. So nou menm mizisyen an fò yo ban nou respè nou, menm jan nou menm nou ba yo respè yo. E m konnen ou menm Kit Kat se patnèz ou, ou pale avè l chak jou, ou sot big up li, men l fè dezòd. So wa regle pwoblèm ou avè l apre. Monchè, m pa t konnen. E Carel Pèd la li menm, you know what, Carel Pèd, fuck you man, you nothing man. Ok? Epi lè w wè m tou vin devan m vin pale kaka nan figi m, kòm ou gen grenn nan bouda w. Antouka, one love, m nan studio, m ap mikse Gabèl, m ap mikse Zenglen. N ap travay, nou menm n ap kontinye travay. M pral soti talè, m pral pran ti plezi m. Mwen m gen baz mwen, m pral nan baz mwen, epi travay la ap kontinye fèt man, ou konprann? E tèt poze, men jodi an fò nou te fè statement sa nan biznis lan, paske moun yo konprann ke nou menm la, nou chita la, n ap dòmi, yo konnen e dòmi n ap dòmi, nou p ap dòmi, n ap obsève, se konsa pwofesyonèl travay, ou obsève, ou pa fè nan tèt cho, ou obsève, ou make pyon, paske nou konn tout sa k ap pase, e nou menm nou pral make pyon pa nou an. Pye kout pran devan, pye long ap rive anvan. One love. Ok maestro, mèsi man, kontinye travay. Thank you. Non men se vre monchè. Non men se vre. Non men se vre monchè. On moun ou fed up, ou fatige monchè. Alò yo menm yo ka di sa yo vle, yo ka fè sa yo vle, yo ka monte, yo sal ou lè yo vle, yo ka panse, yo ka panse, yo ka vin monte, yo pale album ou mal lè yo vle, yo ka di tenten yo vle. Men ou menm depi ou vri bouch ou, ou tande o wi, ou ta atake animatè, kisa sa vle di, mizisyen an pa atake animatè. Animatè a li menm, li gen dwa di sa l vle, li gen dwa fè sa l vle, li gen dwa voye monte jan l vle, men pandan se tan, bagay yo chanje. Tan yo chanje, paske jodi a la, nou gen lapawòl tou, nou gen espas pa nou, pou nou fè, pou nou fè vwa pa nou pase tou. Paske jodi a, gade kijan m ap pale avèk 3200 moun k ap gade m, k ap tande m. Ok? Paske mwen menm, m gen dwa bay pati pa m nan tou. Se pa nou menm sèlman ki gen dwa pale, mwen gen dwa pale tou. E m konnen nou pral itilize videyo sa pou n monte yon kanpay pou n di ke Roberto te kanpe kont laprès. M konnen nou fò nan sa wi. Nou fò nan sa pou n al di Reynaldo Roberto te kanpe kont laprès. Ok, yo kanpe kont laprès, kanpe T-Vice kont laprès. Ki è fo! Se pa yon pwoblèm T-Vice avèk laprès ki gen. Se yon pwoblèm de Carel Pèd ki monte yon dosye, ki monte yon kanpay, ki ben kraze albòm mwen, kraze djaz mwen. Dè, depi lè albòm soti, jodi a la nou deside pou n ekspoze l, pou n eksplike piblik la de kwa il saji. Men kisa pwoblèm nan ye. pa vin vire l fè l pase kòmsi se T-Vice ki gen pwoblèm avèk laprès, T-Vice gen pwoblèm a moun, bagay. Li pa anyen. Dayè, laprèv, ok, m gen 4 mwa, gen moun ki rele m ki di m Roberto m pa konprann ou. Se pa konsa T-Vice te konn ye. Pou yon nèg chita l ap pale w mal depi 4 mwa ou pa janm di anyen. Mesye kouman nou ye konsa? M di a mesye yo konn sa k pase, ann kite l mache, ann chèche chemen lapè a. Ann chèche chemen lapè, ann eseye rezoud, ann chèche chemen lapè. Pandan 4 mwa, ou pral di m konsa se yon pwoblèm mwen gen a laprès, m ap chèche moun pwoblèm, m ap chèche moun kont. Nèg la leve yon bon maten, l ap talonnen, l ap sesi, l ap travay, li sou pewòl, l ap voye monte, epi mwen menm mwen pa gen dwa pale. Enben, si se pou sa, mwen menm pito kite biznis sa mwen. Si bouch mwen fò l fèmen, m pa gen dwa pale. Bon, mwen menm, m ap di nou sa fanatik yo, mwen pito kite biznis sa mwen. M pito kite l. Paske m p ap kite moun vin fè m lalwa e m p ap bese tèt devan ti sousou, ti vòlè, ti grangou. E se sa k fè m sa m ye jodi a la. Ok? Ak tout respè ke m dwe nou, tout respè ke m gen pou nou, tout fanatik, tout moun ki renmen m, tout moun k ap gade m, tout moun k ap sipòte m, m p ap janm bese tèt devan ti grangou, ti sousou. Carel Pèd, ou s on ti grangou. Mwen m fè w plezi m ap pede rele w pa non w, Carelita. Ou son ti grangou, yon ti visye. E biznis lan dekouvri w, yo konnen w, e m ekspoze w aswè a. Ok? Kòb ou gen nan men w pou w fè travay w ap fè a la, m swete ke ti kòb sa pa, ou pa gentan manje l deja paske m wè bagay yo pa fin twò bon pou ou. Ok, paske jodi a la, bagay yo pa menm jan pou ou ankò. Jodi a la, tout lòt moun ap fè sa w te konn fè yo, yo fè yo pi byen pase w. Jodi a la, yo pa voye rele w ankò. Se lòt moun k ap mache fè live nan bal, se lòt moun k ap fonksyone, lòt moun k ap mache. Dayè pou sa w te fache dèske m te di Dadou nan mizik mwen an. E se te fò, ki te fè w te fristre a wi. Paske w konnen ke nèg yo ap mache sou ou. Jodi a la w fristre, w fristre, sèl kote w chita se nan space, nan Twitter. E lè w fò kounye a la chita nan Twitter. A Twitter a rapòte w, yon goud li pa rapòte w, chita voye monte, pale tenten. E nan, e lè w rive wi Carel, nan Twitter wi. Carelita Twitter wi, e konsa w rele w wi kounye a. Aah, ou do santi w byen la jodi a la hein, m fè ap pale de ou, Carelita. Menm se to al byen dòmi aswè a la. Al byen dòmi. Se ke moun pa rele m vin pale m pou vin di m kisa pou m fè a biznis mwen. Ok, pa m fè 4 mwa. 4 mwa! M ret silans, m pa reponn, m pa pale, m pa di anyen. Jodi a la m deside, Abraham di sètase. E se nan kite l mache, kite l pase, kite l mache, kite l mache ki fè peyi Dayiti rive kote l rive jodi a la. Fòk nou kòmanse gen karaktè, fòk nou kòmanse kanpe, fòk nou kòmanse di Abraham di sètase. Dèyè ti visye, ti grangou, ti vòlè. Ok! M fini. E Ti Kelly Nicolas, anpil respè. Vice Nation, Vice Touke, tout ti mesye m yo, tout fanatik, tout moun k avè m, nou temwen ke m te poze, m relax. M pa anmède nèg la, menm non l m pa site. Vire tounen, li la, li la, li la, li la, li la. Men jodi a la ou jwenn pyès monnen w. Yo di m ou gon foli lè w wè moun lè w fache ou kouri sou yo, ou mande goumen. E non. Ou fè m ri menn. Carelita ou fè m ri menn. Ou fè m ri menn. Ou fè m ri. Epi m ap tou di nou sa. Kanpay sa, kanpay sa fini jodi a. Paske m ekspoze l. Ok? E m fè n konnen tou ke T-Vice gon pakèt gwo pwojè pou 2022 a. Ok? E n pral prezante nou pwojè yo trè byento. Nou gon djaz move nan men nou. Nou gon ekip ki motive. Nou gon seri de bagay serye ke nou pral fè pou 2022 a. Nèg ki kanpe anfas nou, nèg ki mete katèl kanpe anfas nou, katèl mafya k kanpe anfas nou an, tren ap pase sou nou. M di nou sa jodi a. Pa gen anyen k ka kanpe tren Majestic la, m di nou sa. M di l, m di l nèt. Swa avè m, swa anfas mwen. Ti Lilin, grenn nan mouda li. Ok? Li wè je m men je m. Relax. Ok? Bon m fin pale wi guys. Nou konprann, nou tande bagay yo. Epi that's it. Sa k fache fache, sa k kontan kontan, sa k renmen m. Nou konn kiyès mwen ye, m son moun ki real. M son moun ki real. M son moun ki pa janm nan voye wòch kache men. Nan ti mouvman ipokrit. Ti mouvman pran pòz zanmi ap kraze pa anba. M pa janm nan mouvman sa yo mwen menm. Sa w wè a e li l ye. I'm real. I'm a real motherfucker. Yeah, I'm real. Ou rayi m pou sa zafè w. Moun ki pa konnen m ki rayi m yo tou, yo brainwash nou. Moun ki pa konnen m yo ke yo monte dosye sou nou, sou mwen yo. Enben mèsi bokou, pa gen pwoblèm. M a jwenn jistis mwen paske verite pa konn kache. Ok, m fè karyè mwen, y ap monte dosye sou mwen, y ap mete etikèt sou do nou, y ap pale tenten. But moun ki konnen nou, konnen ke nou real. Nou se moun tout moun, nou se moun ki renmen tout moun, nou se moun ki la pou tout moun. Men lè w chèche m, w ap jwenn mwen. Se konsa m ye. Pa chèche m. Chèche m, w ap jwenn mwen. Ok? Antouka, m renmen nou anpil. Bòn ane ankò. Epi Majestic li ye nèt jiskobou. Kit Kat ou fè m wont. Ou fè m wont. Marvens, respekte cheri. Didier Roger, nou nan batay. Kanpe goumen li ye nèt. Toto Vice. First Lady, tout moun mwen yo nèt k avè m. Nèt, moun k avè m yo, ann ale. Ok 2022 li ye li pa 2021 2021 ret nan 2021 nou nan 2022 jodi a la yon HMI gè yon HMI djaz pap jwe a djaz yon HMI djaz ap sabote djaz yon HMI zanmi ap bare zanmi yon HMI pwomotè ap goumen a pwomotè yon HMI kanpe goumen li ye Enben pa gen pwoblèm bon e la m fò Bibi thank you chérie bon e la e nan sa n fò nou menm nan sa n fò wi Filakoud tout moun mwen yo nèt anpil respè ok Raimez kanpe goumen l ye guys kanpe goumen l ye gason nou ye nou menm ok nou pa fè bagay yo nou pa fè bagay an demwazelito tankou Carelita. Tel sou space li a lap ranse. Tout moun konn verite a ok. Li gen boss kap dil sa poul fè. Li son ti grangou, yon ti visye ki pat jwenn yon moso gato nan Majestic la ki monte yon kanpay depil soti poul krazel. Pa gen anyen ankò. Pa gen anyen ankò non. Fini. M klè wi. Epi sispann monte dosye pral fè bagay la parèt kòmsi se T-vice kont laprès, T-vice kont manm laprès. Non e pa sa l ye. E pa sa l ye menm. T-vice pa gen pwoblèm ak pèsòn. T-vice pa gen pwoblèm ak pèsòn. T-vice gen pwoblèm avèk yon moun ki rele Carelita ki deside pou l monte yon kanpay pou kraze biznis li, pou kraze albòm li, pou kraze djaz li. Kan li panse, li panse, li panse. Men, kanpe goumen li. Mwen renmen nou anpil. Respekte.